Nou gen yon sijè ke nou tire maten an, se kat mo. Premye mo a se la décision. E dezyèm mo a, le service. Twazyèm mo a, le repos. E katriyèm mo a, la récompense. An nou li ansanm avè m. La décision. Ah, legliz la pran avè m. La décision. Le service. Le repos. La récompense. Nou pral gade otou de kat mo sa yo, kisa nou pral jwenn. Yon brèf rezime de de fanm sa yo, fanm istorik de la Bib, se Ruth e Esther, malgre otè liv sa yo, yo mete enkoni pou yo. Sa vle di yo pa di èske se yo ki ekri l menm, yo mete enkoni pou yo. An palan de Esther, kilès li ye? Estè sòti nan fanmi tribi Benjamen, li te fèt nan Achemid, nan peyi Jide. La Estè te rele Adasa daprè lang ebre a. Mwen di Estè te sòti nan peyi Jide, nan tribi Benjamen, li te fèt nan Achemid, nan peyi Jide. Estè te rele Adasa lè l te an Jide. Estè te an Jide vè senkyèm syèk avan Jezikri. Estè te egzile ansanm ak tonton li Madoche, e papa Estè te rele Abidayid. Te vin gen pwoblèm nan peyi a, ebyen moun sa yo te vin pran egzil. Liv Estè a se dènye liv nan seksyon istorik nan Ansyen Testaman an, li se 21èm liv Bib ebre a. Estè parèt nan Bib la kòm yon fanm ki gen afeksyon diferant, ki te karakterize pa bote li, lafwa li, sajès li, kouraj li, pridans li, ak jan l renmen pèp li. Estè te vin leve nan ran rèn nan peyi ki te gen menas pou pèp li avèk li menm pou te tiye yo. Non Estè te vini nan tèm Aste, ki vle di etwal ann ebre. Lè Estè te rive nan peyi Pès, kote lè l te egzile l te rive a, Estè te ale lekòl. Men Estè te gen yon bote ki te vrèman eksplozant. Estè te kenbe fidelite l, e nou di tout sa yo, Estè te gen sajès, li te gen yon bote ki te vrèman klè, anpil moun te ka atire de Estè. Men Estè te gen yon desizyon li te gen pou l te sèvi, li te gen pou l te pran repo, e l te gen pou l te gen rekonpans li. Estè grandi nan peyi Pès, e nan peyi Pès la te gen yon wa ki te rele Asyeris. Wa Asyeris sa a, li te dirije sou Lend jis nan Etyopi. Sa te fè yon total de 127 pwovens ke wa Asyeris t ap dirije. E wa Asyeris sa a, sou twazyèm ane li, li te chwazi fè yon festen. E festen sa a l te fè a, li te envite tout chèf nan tout peyi yo pou vin fete ansanm avè l. Nan setyèm jou fèt la, wa Asyeris te santi l te ere, men avan l te fè fèt la, li te fè envantè tout byen l t ap montre tout richès ke l te genyen nan palè a. Ebyen, li te fini avèk fèt sa a. Ebyen, nan setyèm jou a, wa Asyeris te vin deside pou l prezante madanm li, ki se rèn Vasti, bay tout chèf yo ki te bò kote l. Lè l pran chèf ki te pi prè l yo pou l te voye al rele Vasti pou l vin prezante devan tout asanble a. Se menm jan pastè David te ka fè pandan l ap fete la, l santi nan konvansyon an l rejwi, epi li di madanm li ki te nan biwo l pou l vin prezante. Epi lè chèf yo rive, yo di Vasti, Wa ap mande pou ou, li mande pou w vin prezante devan pèp la. Vasti pa deside pou l vini. Li dezobeyi lwa a. Lè yo gen yon lòt ki pale, yo jwenn Vasti ak yon ti nounous epi l ap jwe. Sa vle di, Vasti pa pran nan konvokasyon wa ba li a. Kounye a, lè yo vini yo di l sa kounye a, wa a vin santi l pa nan po l paske l t ap rejwi, epi pou madanm li dezobeyi l paske l mande l pou l vin prezante. La, li rele konseye l yo, li rele chèf yo, li di, M voye chache madanm mwen pou l vin prezante devan piblik la, enben, yo, li pa vini. Ki sa nou wè m ka fè? Enben, l mande konsèy. Enben, yo di, Mon wa, si ou menm ki wa, nou menm ki sot nan pwovens yo n vin la a, si madanm ou pa aksepte obeyi w, nou menm nou pa gen valè ditou. Lè n rive lakay nou, madanm nou, lè nou pale, li p ap tande nou, paske ou menm ki pi wo a, pa w la pa tande w, ou pa fè anyen, nou menm nou p ap bon. Enben, li pa ka wa, li pa ka rèn. Men lè yo bay konsèy sa a, Vasti vin twonpe l pa rèn. Enben, kounye a yo vin bezwen chèche yon lòt dam ki pou ranplase Vasti. Men pa bliye, Estè, li te genyen fidelite li t ap kondwi paske l te gen yon desizyon. Ebyen, twouve yo vin ap fè yon enskripsyon. Yo fè enskripsyon pou tout jèn fi pou vini pou y al pase nan yon konkou pou wa kapab chwazi youn ladan yo. Yo gen ennan pou yo fè sa, enben yo pran tout jèn fi sa yo, yo mete yo nan yon kay kote y ap pwòpte yo, y ap benyen. Yo fè 6 mwa pou y ap okipe yo, mete krèm, mete ti bagay pou fè yo bèl, pou lè yo pral prezante, pou yo kapab ale, pou yo kapab sedui wa Asyeris. Men, te gen Aman ki te chèf, ki te gen yon pòtal li t ap jere. Li pa t vle Madoche, paske Madoche, ki se tonton Estè, li pa t dakò lwa ki te genyen chak lè ou pase devan pòtay la, fò w koube. Madoche li menm, li pa t vle sa, paske l konnen li te gen yon chèf ki se chèf, ki tout chèf la ki anlè nan syèl la. Enben, li pa t ka koube devan yon nonm. Madoche te kenbe fidelite l, li te konnen l ap sèvi Bondye, enben, li pa dwe koube l devan yon nonm. Sa te vin fè Naaman, se pa Naaman, eskize, sa te vin fè Aman deside pou l venk Madoche paske l pa obeyi l. Enben, si l pral venk Madoche, se si ke li pral venk Estè. E tout pèp yo a, ki se pèp jwif la, yo pral detwi yo. Gen yon gwo menas ki vin tonbe sou pèp jwif la. Enben, ki sa ki vin rive? Madoche di Estè, M ap prepare w. M ap voye w nan konkou sa a, yon fason, si w genyen, n ap sove pèp jwif la ak menas ki sou tèt li a. Enben, l prepare Estè, li di Estè, pa janm di nasyonalite w, pa janm di kote w sòti. W ap prezante w fè kòmsi w se moun peyi a. Estè obeyi. Estè ale. Madoche chak jou, li pase bò kay la pou l gade kòman sa ap defile ap fèt. Enben, lè lè a rive, Estè, tout fi yo ale, wa, yo abiye l, wa ale, chak sa k pase, wa pa dakò. Ebyen, Estè li menm, tout abiman, dekorasyon yo te bezwen mete sou yo a, se si yo t ap fè peniki, maniki, enben, Estè pa t deside pran sa yo, li vle ale ak bote nòmal li. Li vle ale ak bote nòmal li. E lè li rive, depi l ap parèt, wa a kòmanse souri paske li gentan gen yon touche de Estè ki pral rèn, ki pral ranplase Vasti. Ebyen, Vasti, Estè ale, lè l rive, wa a dakò, li pran kouwòn nan, li mete sou tèt Estè. Vwala, Estè vin rèn. Kounye a, lè Estè vin rèn, travay la poko fini, paske menas la toujou la. Kounye a, Estè vin oblije antre nan sèvis. Pa bliye l te pran desizyon pou l t al patisipe, men kounye a li antre nan sèvis. Sèvis la se pou l al defann pèp la devan wa a ki se mari l. Ebyen, kounye a la, li vin gon travay ke l ap fè. Madoche toujou ap kominike avèk Estè, Estè toujou obeyi a Madoche. Ebyen, Madoche vin chwazi pou yo priye nan peyi kote yo soti a, pèp jwif la. Ebyen, lè Madoche vin konprann pandan Estè t ap pase a, te gen de chèf ki t ap sekirize Asyeris, ki pa t enterese a Estè, yo te vle se te lòt nan fi yo. Ebyen, kisa ki vin rive? Yo vin ap konplote pou yo tiye wa Asyeris. Enben, Bondye bay viktwa, se Madoche ki al dekouvri konplo sa a, ki fè Estè al di wa Asyeris, mesye yo ap konplote pou yo detwi l. Enben, lè wa a fin konn sa, li fè tou pran tou de mesye sa yo, al tann yo sou, al pann yo sou plas piblik. Ebyen, mesye yo mouri. Enben, kounye a, li vin santi Madoche vin yon moun ki pwòch li paske li konbat yon konplo kont li. Men li pa janm konnen si Madoche se fanmi Estè e ni Estè si se pèp jwif la li ye, paske yo vle detwi pèp sa a. Enben, istwa a, li avanse pou l fè nou konnen Estè, yon bo jou, Madoche di, si w pa avanse, si w pa bay pèp la sèvis, men plas ou pa la a. E ou konnen tout peripesi nou pase pou kapab la a. Estè leve yon bon jou, l ale pandan wa a chita sou lakou palè a. Enben, li parèt. Lè l parèt, li lonje baton an ba li, ki ba l pouvwa pou l kapab avanse, paske si l pa fè sa, sekirite yo p ap kite l rive, malgre se rèn, se madanm wa a. Enben, li rive, l apwoche, li di, Mon wa, mwen ta vle fè yon festen lakay mwen, men nou gen de moun espesyal n ap envite. Pami moun n ap envite yo, n ap envite Aman. Enben, lè jou a rive, Aman kontan paske festen pral fèt. Olye l ap di zanmi l yo, yo pa ki moun yo envite, se mwen yo envite. Sa vle di chèf. Men tandike l pa konn ki sa k pral rive l. Li te gentan pare yon bwa trè wo pou l te ka pann Madoche, paske Madoche pa t vle obeyi aprè l. Ebyen, lè festen an rive, yo ale, Aman rive, li kontan, l ap rejwi. Ebyen, yo kòmanse ap sèvi, diven kòmanse, gato ap bay. Epi, Estè di wa a, Men sa k rive, men sa, men sa, men sa, yo vle detwi pèp mwen an. E lè sa a, wa a vin konnen Estè se yon pèp jwif ke l te ye, li pa t konnen oparavan. Men l di, Kiyès ki ka fè sa? Kiyès moun ki konn yon bagay konsa? E lè y al fè konnen se Aman ki vle pou l detwi l. Men m pa ka fin marye nan yon fanmi pou m konnen yon moun pral detwi fanmi an epi m rete pou m gade, pou m di wi yo mèt detwi l. Se nòmal mwen vin yon defansè paske m vin nan fanmi an. Enben, wa a vin wè l nan fanmi jwif la, enben li pa ka fè detwi, paske si l detwi, l ap detwi madanm li tou. E li fache kont Aman. Li di Aman, Men poukisa w oblije fè sa? Li fache. Alò, l ap prese rapid. Kounye a, Aman te gen gato nan men l, li t ap manje. Epi wa a vin fache, li sòti nan sal la. Epi Aman ki ale bò ti kabann Estè a, l al mete ajenou pou l di Estè, Padone m, padone m. Epi pandan wa a ap retounen, li jwenn li ajenou devan kabann nan. Li di, An, ou fin fè konplo pou detwi fanmi madanm mwen, epi kounye a ou vin pou vyole l la tou? Enben, kounye a, bagay la vin di pou Aman. Enben, kounye a, yo vin fè yon chwa. Yo di, Si m ta gen yon moun m ap onore, Aman, ki sa w panse m ta fè pou moun sa a? Li di, Ou ta dwe abiye l ak pi gwo rad ki genyen an, epi mete l sou cheval la, epi pou tout chèf yo mache dèyè l nan vil la, di men moun ke onore a, pou li menm li konnen se li, paske se li ki pi pre wa a. Enben, tandike Asyeris di Aman, W ap fè tout sa a pou Madoche, epi w ap dèyè l pou w ap rele, 'Viv Madoche! E se Madoche ki vin ranplase w. Epi, bwa w te prepare pou li a, se sou li yo pral pann ou, y ap tiye w. E vwala, men delivrans pèp jwif la. Sa vle di, Estè te pran yon desizyon, li te sèvi pèp la, e li te gen rekonpans paske pèp la delivre. Nou te di rezime de Rit. Rit kilès li ye? Rit te fèt nan wayòm Mowab la sou epòk jij yo. Rit sinifi moun fidèl, zanmi ki ka rekonfòte moun. Rit soti nan mo ebre a ki tradui pa konpay, ami. Rit te trè atachan ki bay yon bèl leson moun ki fidèl. Pa bliye nou te pale de fidelite nan Estè e nou pale de fidelite nan Rit. Epi ki te jenere a pèp Izrayèl la. Pa bliye, Rit se te yon Mowabit, e piske l te vin pati avèk bèlmè l Nawomi, l al viv nan peyi Izrayèl, enben kounye a la, pèp Izrayèl la vin pèp Rit, paske se sa ke l te di. Rit se yon pèsonaj biblik. Istwa ki nan liv Rit la fin fè m wè ki kalite benediksyon ki ka vin pou yon moun lè l kenbe fidelite l ak Bondye. Liv Rit la klase nan Katovim selon tradisyon jwif yo epi ki klase pami liv istorik kretyèn yo, poutan gran paran li se payen. Pa bliye moun Mowabit yo se de moun de movèz vi yo te ye, enben se la Rit sòti, enben Rit vin chanje tradisyon, li pèdi tradisyon payèn ke l te genyen an, enben li vin gen yon tradisyon kretyèn ki vin rive pale nan istwa biblik. Nan istwa liv Rit la, gen anpil leson ki montre nou sa nan temwayaj li, se yon fanm modèl, poutan li te payèn avan. Apre 10 an maryaj Rit avèk Maklon, yo pa t gen pitit. Maklon vin mouri, Rit te nan sitiyasyon trè difisil nan peyi Mowab. Aprè tout pale, lè Nawomi vin di l pou ale, li te pale avèk yo, enben, yo te kriye, e yo te pran wout la pou y al ansanm avè l. Lè an kèlke pa lè yo rive, enben, li te kontinye ap pale, li di, Medam, poukisa nou pa tounen al jwenn fanmi nou? Mwen pa ka fè pitit ankò, e mesye yo mouri, mwen menm tousèl, kisa m pral fè pou nou? Ale jwenn fanmi nou pou n ka reviv. Lè l pale, Òpa te deside retounen, li anbrase Nawomi, epi li retounen al jwenn fanmi l. Men, Rit li menm, li te deside, paske l te ap sibi difikilte nan peyi l, si l retounen kounye a, l pa gen Nawomi ki pou sipòte l, enben, li pral vin trè mal. Enben, li deside, sa vle di li pran yon desizyon pou l ale avèk Nawomi, ki se bèlmè l. E yo ale. Lè yo rive, koutim ki te genyen nan peyi sa a, nan peyi Jide kote Nawomi te sòti, enben, koutim nan, lè yo rive kounye a la, yo bezwen travay. Pa bliye, Rit pran yon desizyon pou l ale avèk Nawomi. Li di l, Kote w prale a, se la m prale. Pèp ou a, se li k ap pèp mwen. Bondye w ap sèvi a, se li k ap Bondye m. Menm lè w mouri kote w antere a, se la m ap antere. Sa se desizyon ke l pran. E lè l rive kounye a, l pa al rete konsa lè l rive nan peyi Jide. Enben, li deside, li di, fò m sèvi. Sèvi, ki sa l fè? Enben, kounye a la, Nawomi pale l de yon mesye ki rele Bowaz, ki se branch fanmi Elimelèk, ki se mari Nawomi ki te mouri, paske grangou te fè yo kite peyi Jide, yo te ale nan peyi Mowab. Enben, yo toule twa mesye sa yo te vin mouri. Nawomi te vin vle tounen. E lè l tounen, yo te rele l Nawomi. Li di, Pa rele m Nawomi, rele m Mara, paske mwen amè. Sa m fè nan zye Bondye yo, yo amè. Rele m Mara. E Rit, lè l rive, li deside pou l al sèvi. Sèvis la l bay, li di Nawomi, m p ap rete non, fò m travay. Enben, li pati kote ki te gen chan, jaden kote yo t ap travay. Enben, li ale lè travayè yo, l al ranmase tèt lò, tèt lòj. Alò, tèt lòj la, m pa fin egzakteman konprann li, men se yon gren. L al ranmase grenn sa yo, paske lè yo fin travay pase yo raboure, enben, grenn ki tonbe dèyè yo, l al ranmase pou l ka siviv. Enben, li ale yon premye fwa, epi li travèse nan lòt jaden, nan jaden l al travèse a, li tonbe nan jaden Bowaz la. Lè li rive nan jaden Bowaz la, enben, se la Bowaz pa t la, Bowaz vin parèt, li wè jèn dam sa a, li di sèvitè a, Kiyès jèn dam sa a? Li di, Se bèlfi Nawomi an wi, Rit. Li vin la, li te bezwen, l ap travay, li te bezwen travay, l ap ranmase tèt lò, tèt lòj. Epi, li di, Men, poukisa w la? Epi, li avanse kote Rit, li salye l. Epi, li di, Ou mèt travay, travay la. Epi, li vin konkli avè l, li di, Ou mèt kontinye travay la, pa al travay nan lòt jaden ankò, travay la. Paske, lwa ki nan peyi a, lè yon moun gen yon frè l ki gen yon madanm, si madanm nan mouri, frè a dwe pran madanm nan pou l kapab fè li travay pou byen yo pa separe. Sètadi, si mwen gen madanm mwen, mwen mouri, mwen potko gen pitit, e menm lè m te gen pitit, Maxon poko genyen, Maxon dwe pran madanm mwen pou l travay avè l, pou non m ka toujou kapab ap sikile e pou byen yo pa pataje. Kounye a, Bowaz di, Ou mèt rete nan jaden sa a, pa al travay nan lòt jaden. Epi li pase tout chèf yo lòd pou yo kapab kite l travay. E la te gen tèt lòj ke yo t ap manje, enben yo te gen yon sòs ke lè yo pran tèt lòj la, yo tranpe l ladan l. Li envite Rit, li di, Ou mèt vin tranpe l la, ou manje. E Rit manje, vant li plen, li sere rès, li kontinye travay. E aprè midi, li ranmase tout tèt lòj sa yo, li pran rès manje l la, li rive kot Nawomi, li di Nawomi, Mwen manje vant mwen plen, mwen pote pou ou, e men sa m ranmase yo. Li di, Se nan jaden Bowaz la, wi. Ebyen, Rit di, e Nawomi di, Pa gen pwoblèm, ou mèt kontinye travay, paske se fanmi bòpè w, se fanmi Elimelèk, ou mèt travay la. Ebyen, li travay la. Li te vin anplwaye pou l travay. E li di, Piga pèsonn moun fawouche Rit, li ka travay nan mitan nou. Dlo yo gen pou bwè a, li mèt bwè ladan l. Epi, sa kontinye. Nan chapit 3, nan liv Rit la, se la Rit sanse pral pran repo. Pa bliye, li te pran desizyon pou l al ak Nawomi. Nan chapit 2 a, li vin al travay nan jaden Bowaz. E chapit 3, li vin pran repo. Lè l pran repo a, li vin benyen, li ale kot Nawomi. Nawomi di, Men ki sa w panse, Rit? Si ou ta ale kote Bowaz, benyen, byen pwòpte kò w, mete bèl ti rad ou sou ou, pou ale kay Bowaz. Lè w rive kay Bowaz, kote y ap bat tèt lòj yo, w ap rete la, ou p ap kite Bowaz wè w, w ap kontwole l, lè l fin manje, lè l fin bwè diven, li pral kouche, enben veye kote l al kouche pou w ale sou ti dra ki sou pwent pye l la, akoupi kò w, voye l sou ou la. Sa vle di gon preparasyon. Madoche te prepare Estè e Nawomi prepare Rit. Enben, Rit ale fè sa vre. Pandan Bowaz ap dòmi, l ale sou kabann nan, li leve pwent dra sou pye l la, li voye l sou li. Lè Bowaz kontan, li di, Men kiyès sa k la a? Li di, Se mwen menm, Rit, bèlfi Nawomi an. M te fè yon ti repoze m la a. Kounye a la, Bowaz yon ti jan pè, paske l di, Si pèp la konnen fi a vin dòmi nan kay la, l ap di pou li. Li di, Pa gen pwoblèm, ou mèt rete poze w la. Lè vin jou pou Rit ale, enben, li di Rit, Dra ou te pran voye sou tèt ou a, kouvri l atè a. Epi l pran 10 mamit tèt lòj, li mete ladan l, li vlope l met sou tèt ou ale. Lè l rive, li di Nawomi, Men sa lòj ban mwen wi, e men sa l di m. Li pale avè m. Nawomi di, Pa gen pwoblèm non, ou mèt fè tout sa pou fè. Twouve kounye a, yo vini avèk yon plan, Nawomi di li pral vann byen Elimelèk yo. E yo pa ka vann byen sa a ak yon etranje, se ak yon moun nan fanmi an pou yo vann li. Bowaz vin enterese pou l achte tè a pou l kapab genyen Rit, paske li gentan gen zye pou Rit, paske Rit t al dòmi nan pye kabann li an. Kounye a, Bowaz vin leve granmaten, li di, Piske gon fanmi ki pi wo, se mwen menm ki apre l, m pral kot fanmi ki pi wo a, si l pa ka achte l, l ap ban m aksè mwen menm pou m achte l, d'une façon pou l kapab gen Rit. Enben, li ale bò pòtal kote l konnen gran pale sa pral pase a. Enben, se la li ale. Lè mesye a vin rive, li ba l lamen, li di l bonjou, epi li rakonte l istwa a, li di l, Nawomi vle vann byen Elimelèk yo wi. Sa w panse? Fò w ta achte l paske w konnen nou pa ka achte l, se ou menm ki pi wo nan fanmi an, se ou tèt fanmi an. Mesye a di, M ap achte l. Lè l fin di m ap achte l, la a kòmanse a Bowaz kòmanse wè plan l lan kòmanse p ap pase. Bowaz di, Men si w achte tè a, li gen bèl fi l la, fò w achte l tou wi. Paske mari l mouri, li pa gen moun. Fò w achte l pou w ka fè pitit avè l ki pou eritye byen sa a. Mesye a di, A, Bowaz, m p ap kapab. Paske si m achte l, m gen pitit, kounye a la plis mwen yo, byen yo pral dedwi, yo p ap ka jwenn tout kantite byen pou yo te jwenn nan. Ou mèt achte l. La Bowaz vin santi l kontan paske se plan li te vle pou gen Rit. Men fòk li pase pa la. Paske gen yon tèt fanmi, tèt fanmi sa a se li ki dirije tout fanmi an. Ebyen, Bowaz vin achte l nan chapit 4 la, Bowaz marye avèk Rit. Bowaz marye avèk Rit, yo vin fè yon pitit gason yo rele Obèd. Obèd sa a, li vin fè pitit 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 ki vin tonbe sou David. E pa bliye, David, lè avèg la te tande Jezi t ap pase, ki sa l te rele? Jezi, Pitit David la, gen pitye pou mwen. A vle di, David, nan ki ras li soti? Li soti nan ras jwif la. Pa bliye Estè te goumen, te pran desizyon pou l te kapab libere ki pèp? Pèp jwif la. E nou wè kòman Estè, Rit, yo te batay, yo te pran desizyon, yo te sèvi, yo te pran repo, e rekonpans yo te vini menm kote. Nou tout ki nan legliz la la a, n ap sèvi, nou pran yon desizyon pou n sèvi, pa vre? Men, rekonpans n ap tann nan, se pou nou ale, pou n al rejwi avèk Sovè nou ki anlè a. Menm lè nou chak ki la a, nou gen yon kongregasyon diferan, petèt gen moun ki se batis, gen moun, nou menm ki la nou se Nazareyen, gen moun ki se batis, gen moun ki se pannkotis, gen moun ki se Ami du Salut. Men nou tout ap travay, o dènye jou nou pral menm kote. Nou wè travay Estè te fè, travay Rit te fè, e tou de travay sa yo te vin bay an konklizyon menm bagay. Èske Rit te konnen Estè se te yon Jwiv? Non. Èske Estè te konnen Rit t ap travay pou pèp jwif la? Non. Men rezilta fini, yo ale menm kote. Lè nou gade pase de medam sa yo, nou jwenn te gen fidelite lakay yo. Mòd de vi ak fidelite yo te genyen an te bay rezilta. Estè sove pèp jwif la, ras Rit se gran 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 paran David, e Jezi soti nan ras David la ki se yon jwif. De lwa ki nan Ansyen Testaman an ki lye ak istwa Rit ak Bowaz. Nou ka gade sa, nou ka make, nou ka gade lakay nou. Se Levitik 25, vèsè 25 a 34, Detewonòm 25, vèsè 5 a 10. Se la nou pral wè kòman yo gen, chak fanmi gen yon gran fanmi ki domine l, e lè gen yon bagay ki pou pase, se gran fanmi sa ki pou pran desizyon. Menm jan lafanmi Elyasen fè l la, yo mete yo an gwoup pou yo kapab fè konsèy la, se menm jan nan ansyen tan sa a, enben, nan gran fanmi Elyasen an, gen youn ki domine, lè gen yon desizyon final, se li pou pran l, yo menm yo pa ka pran l. Enben, nou ka konsilte Levitik 25, vèsè 25 a 34, Detewonòm 25, vèsè 5 a 10. Malgre nou ta vle mande a tout medam ki nan legliz la, kiyès moun nou vle pran kòm modèl, Vasti oubyen Estè? Tout moun t ap vle pran Estè. Poukisa nou t ap vle pran Estè? Paske Estè akonpli yon bon aksyon. E nou menm, ki desizyon nou pran? Ki sèvis nou deside bay? Ki lè nou deside vle pran repo? E ki rekonpans ke nou konnen lè nou pran repo a nou pral jwenn? Ann gade Jezikri, li vin sou latè. Li pran yon desizyon pou l sove pèp la. E pa vre? Ki desizyon ki te voye Jezi vin sou latè? Pou l vin sove pèp la nan esklavaj peche. Lè l vin pran desizyon sa a, l vini. Ki sa l te fè? Li vin sèvi. E an twazyèm lye, aprè l fin sèvi, ki sa l te pran? Li pran 3 jou repo nan lanmò. Aprè l fin pran 3 jou repo nan lanmò, li vin jwenn rekonpans li, li al viv etènèlman e ki rann nou lib maten an, nou kapab kanpe pou n ap chante, pou n ap louwe e beni non Lesenyè. An nou di mèsi Senyè! Mèsi Senyè! Tout travay sa yo fèt atravè de 4 bagay ke m te di yo. Mwen te di, la décision, le service, le repos, la récompense. Ou pa ka ap sèvi Bondye pou pa pran yon desizyon. Ou pa ka ap sèvi Bondye pou pa bay sèvis. Ou pa ka ap sèvi Bondye pou pa espere ke ou pral pran repo. Ki lè ou pral pran repo nan sèvis ou? Se lè ou mouri. Nou chante yon chan, Lè m mouri, m a viv ankò, chante glwa alelouya. Ou chante paske w gen yon esperans de vi, lè w fin mouri, ou pwale nan tonbo a, au son de la trompette. Lè vivan, lè mò yo, yo pral resisite, e aprè vivan yo, yo pral transfòme. Se esperans sa a ki fè ou chante, ou di, Sa sa menm si wout la move, menm si